15 000 ewo, yo di m pa frè ladan l. M oblije m reziye m. Lavi se konsa wi frè m. Lavi a e konsa li ye frè. Lavi a se yon boul kab ou ye. Ou wè mwen menm lè m potko gen, ti mesye sa yo konsa yo te konn trete m, oh m lèd, baka. Aprè kou w gen nan lavi a la frè, tout bagay ap de x, w ap pran pa gwo moun, gran panpan frè. Lavi a e konsa li ye tande frè. Yo frè, pran kouraj tande. Pran kouraj tande. Kòm ou di m, m ap oblije m pran kouraj tande frè. Yo, kote w prale la menm? Ah, nan wout yo m ye la, m ap mache, paske m pa vle al nan pisin. Anben, ann tou rive anba la avè m. Kot ti madanm mwen pral al fè fèmen nan figi m. Ann tou rive avè m non frè. Ann tou fè l non granmoun. Ann tou rive avè m. Ann tou fè l, ann tou fè l non. Oh, poukisa w gade m konsa? Yo, sa m sot di la frè, pa pran pou tout bagay tout bon tande frè. Kòman sa? Gade yon ka mesye. Ou lèd anpil papa. Ou fout lèd wi frè. You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Oh, ou lèd anpil wi. La fin ban m yon bon konsèy epi imilye m konsa.